Ann nou prepare yon dine womantik avèk mwen. Let's go! M ap kòmanse prepare desè la, m ap bezwen 2 tas heavy cream, 1 ka tas pistachio paste. Mwen pral fonn pistachio a nan heavy cream nan, m ajoute yon kiyè a soup d'essence de vanille, epi yon ti sèl. Apre yon ti tan, m ap etenn li. Nan yon bòl kounye a, m ap ajoute 5 jaune ze. Mwen pral ajoute 1 ka tas de sik. M ap melanje li jiskaske sik la fin fonn. Apre sa, m pral ajoute likid la peu à peu ladan. Lè m fin byen melanje l, m ap mete l nan yon bòl de kwison. Mwen pral mete l kwit a 325 degre pandan 35 a 40 minit. Kounye la, pou antre a, m ap fè yon pate o krab. Mwen gen 2 tas farin, demi baton de beurre, demi tas dlo, sale, sikre. Mwen fè pat la menm jan w t ap fè yon pate nòmal. Pou fas la, m ap itilize cream cheese, zonyon, pwavwon, chive, sèl, Old Bay seasoning, Worcestershire sauce, sitwon, sèl, pwav, epi mwen mete krab la, mwen mete piman pike ladan l. Fas sa te tèlman bon, ou te kapab menm manje l konsa menm. Apre sa, mwen ajoute mozzarella cheese ladan. Mwen pral fòme pate yo kounye a. Pou krab la, m ap mete foto sa mwen itilize yo pou nou nan ekran an. Kounye la, mwen pral prepare pla prensipal la. M ap sote 2 blan de poulè, m ap prepare yo tankou se steak, m ap mete bè, ten, womaren. Mwen p ap kite l fin kwit nèt, li pral fin kwit anba fou a, konsa m ap gen tan pou mwen ka fè lòt bagay yo. Pou sòs k ap akonpanye l la, nan menm chodyè a, mwen sote bè, echalòt, mwen deglaze li avèk du vin blanc. Apre sa, mwen pase li nan paswa a paske m te vle sòs la vrèman swa, epi mwen ajoute bè ladan l. Poulè a ap akonpanye avèk bwokoli, mwen sèlman blanchi l epi mete l fin kwit anba fou a. Mwen fri pate yo mete la avan mwen kòmanse dine a. Sitwon, siwo dagav, triple sec, vodka. Se engredyan sa yo ki te briye tankou yon solèy nan kòktèl sa. Kòktèl sa te tèlman bon, c'était un pur délice. Nou te siwote kòktèl sa avèk klas antre gou, asid e dousè. Nou te akonpanye kòktèl la avèk yon lòt star sware a ankò ki te pate a. Pate sa te tèlman bon, mwen pa ba nou resèt sòs nou wè avè li an paske li pa t nesesè. E pou pla prensipal la, men kijan mwen te prezante li, akonpanye de yon nice Sauvignon blanc. Tout bagay te fè sans nan sware sa. E anfen, nou klotire sware sa avèk l'irrésistible crème brûlée. Mwen espere videyo sa te vrèman enspire nou paske sware sa te nice, li te dou. Se toujou yon plezi pou mwen pou m pataje avèk nou. Pa bliye kite yon like, abòne si w poko fè sa. À la prochaine, bye bye!